Bonjou oubyen bonswa tout moun, se Football Total. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo. Jis avan nou kòmanse, nou vini avèk yon kesyon pou ou. Ki nimewo Cristiano te pote nan Sporting? Reponn nou nan kòmantè yo e n ap ba w repons yo nan fen videyo a. Videyo n pot pou ou jodi an se malediksyon Cristiano pote nan chak ekip li pase. Cristiano genyen yon karyè de rèv e nan klèb li jwe yo, e li toujou fè siksè ladan yo. Men, depi Cristiano kite yon klèb, klèb la ap regrese piti piti. Se kòmsi chak ekip Cristiano kite, li modi. Men, kisa k ap pase? Ranplase yon jwè tankou Ronaldo, li enposib. Men, poukisa gran klèb sa yo ki te gen siksè avan Cristiano vini, yo gen dimal pou yo vin reprann vrè plas nan foutbòl mondyal la? Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid, tout klèb sa yo bese ke lè Cristiano t ap jwe ladan yo. Talan Cristiano manke yo, gòl yo plis toujou. Ann fè yon ti egzaminen klèb Cristiano kite yo. Avan Cristiano te jwe pou Sporting Lisbon, yo te pran chanpyona 18. Cristiano te jwe nan ekip sa pandan yon kout peryòd avan l t al nan Manchester United. Men depi lè sa, Sporting pa janm ranpòte koup sa ankò. Pandan plizyè ane, yo te gen pwoblèm kòb e yon move jesyon. Lè Cristiano te vin nan ekip Manchester United la, yo te deja ranpòte 15 Premier League e 2 Lig dè Chanpyon. Cristiano te vin ede yo pou yo rete o somè. Cristiano te ede yo ranpòte 3 lòt lig, Premier League e yon twazyèm Lig dè Chanpyon. San nou pa bliye final pèdi ekip sa, mennen pa Cristiano e Ferguson. Ekip sa te konn jwe yon bon foutbòl. Men United te vin an difikilte depi lè l te kite l la. Yo pa ka menm jwe Lig dè Chanpyon kounye a. Lè Cristiano t al nan Real an 2009, pandan pasaj li nan ekip Real la, li te ranpòte 2 Liga e 4 Lig dè Chanpyon. Depi lè Cristiano kite Real an 2018, depi lè sa, yo pa gen twòp sipèsta nan ekip la. Malgre Modric te ranpòte Balon dò 2018 lan, malgre Modric te ranpòte Balon dò 2018 lan, depi lè sa, li pa janm ka jwenn meyè nivo l. Ane pase, Real te tèmine twazyèm nan Liga e elimine pa Ajax. Depa yon jwè tankou Cristiano t ap toujou kite yon gran vid. Videyo a fini la, si nou te renmen videyo a, like, pataje videyo a pou nou silvouplè. E pa bliye abone avèk chanèl nou an.